Ban m di w yon bagay, Bondye ba w de men, youn pou bay, youn pou resevwa. Ou wè lè yon moun ba ou, toujou sonje sa. Men lè ou menm ki bay yon moun, toujou bliye l. Paske lè w bay, ou sonje l, ou vin repwochan. Lè yon moun ba ou, ou bliye l, ou vin engra. Men lòske yon moun ba ou, ou sonje l, ou vin rekonesan. Ban m di w, kòm yo di sa w plante li rekòlte, gen de moun tan pou yo ta pi pito bay yon moun li, piske yo di se sa w plante, yo pran kòb la yo foure yon twou yo lage l. Lè sa yo panse yo pral rekòlte anpil lajan epi lè yo defoure tè a bèt manje l. E pa nan yon tè pou foure l, se nan pòch yon moun pou mete. Nan lakou wè k parèt pi lèd la, e la boujwa al sere kòb li wi. Ou panse milat yo tout kòb yo sou kanè yo? Non monchè yo toujou gon vye raje, yo toujou gon kote moun pa ta janm panse pou yo sere kòb la. De mèm tou gen de moun ou wè k ap mache nan lari, ou wè figi l parèt fennen, men se nan yo Bondye mete benediksyon. A chak fwa ou fè yo souri, Bondye beni w, sa k anndan yo a fini pa transmèt ou. Paske Bondye p ap janm pran benediksyon pou l mete sou tèt yon montay, men l ap mete l anba yon gwòt. Gen de moun se gwòt yo ye, imedyatman ke w kòmanse ap fè byen avè l, imedyatman tou ou debloke. Lè w bay, ou pa depanse. Lè w bay, ou envesti. Tout sa w bay a kè w, se yon grenn mayi. Tout sa w bay kontre kè w, se yon moso wòch. Kidonk, lè w pran wòch la, w mete l anba yon tè, w antere l. Men lè w pran mayi a, w mete l anba yon tè, e pa antere w antere l, se plante w plante l. Gen de bagay ou bay yon moun, e pa antèman ou fè, men se yon plantasyon l ye. Kidonk, li gen pou bay fwi pi devan. Èske w konn wè ti lemon yo konn mete devan frijidè yo pou dekorasyon? Konn gen ti bannann, ti pòm, ti ABC. Si yo pran yo kole nan lestonmak de seri de moun, yo t ap ret kole paske kè moun sa tèlman fèt an fè, moun sa pa gen anyen pou l wè avèk moun, li jis gen po moun. Paske n rive nan fen tan, gen moun ki tèlman peng menm sida yo pa vle ba ou. Vwa kounya la pou yo ta bon bon bagay. Paske ou ka bay san w pa renmen, men depi w renmen fò w bay. Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils. E ou menm, kisa w di w renmen moun nan, kisa w ba li, kisa w ba li, kisa w ba li? Ou wè depi yon kamera ouvè tout moun tounen yon bon samariten, tout anvi bay, men tandiske lè y ap pran yon dola nan men yon moun, menm si y ap pran 100 goud nan men moun nan, yo fè moun nan fèmen men yo, yo rele moun nan akote. Men poukisa lè w ap bay ou menm, ou oblije rele tout medya pou w ka fè yo wè? Gon pwoblèm. Lè w ap bay bat pou bay yon mayi, pa bat pou bay yon moso wòch, pase sinon w fèk kare fè antèman.